Bonsoir et bienvenue. Philadelphie vous parle. Je suis Partène Yves Anti. Donk, se yon plezi ankò aprèmidi an pou nou retwouve nou lan studio bò isi an pou nou genyen avè nou yon Ayisyen k ape fè yon travay sipèb. E non sèlman sa, se yon kandida a la prezidans nan peyi nou. E nou onore pa prezans li. Donk, ou menm ki prale gade show sa ansanm avè nou, n ape swete w yon kòdyal byenveni. Nou espere ke gen anpil kesyon ke w kapab te genyen oubyen ke w genyen konsènan pati politik ann Ayiti oubyen konsènan kandida a la prezidans ann Ayiti. Nou espere ke atravè emisyon sa, ou kapab, ou pral kapab dekouvri pati sa, dekouvri kandida sa ki avè nou aprèmidi sa, lan show nou, kòm ou konnen deja, ki rele Philadelphie vous parle. Donk, jodi a, se yon plezi e yon onè pou nou menm, pou nou resevwa chèf pati politik sa. Donk, se pati Kan Nasyonal, donk se frè nou, Joël Léon, se li menm ki chèf pati politik sa, e li menm ki avè w aprèmidi sa. Donk, Joël, byenveni, bonswa, kouman nou ye? Monchè Yves, n ap kenbe, m ap di w bonswa, e m apresye lefèt ke w envite m nan emisyon Philadelphia vous parle, e ke m swete ke nou pral pase yon bon moman diskite d'Ayiti an lon e an laj. Ok, anvan nou rive vrèman lan pale de Ayiti an lon e an laj, m ta renmen soulinye, Joël, pou telespektatè ki pral gade show sa, ou gen vrèman de sipèb liv ke w ekri. Youn se Le christianisme pour notre temps, ki la, ke telespektatè yo kapab wè. Epi lòt liv lan, se Les rendez-vous manqués. Ok, et le chaos haïtien continue. Donk, se de liv sa yo ke ou ekri. Donk, nou espere ke telespektatè ki pral gade show a ap gen posiblite pou yo dekouvri liv sa yo. Donk, anvan nou rantre nan sa k konsène nou jodi a, èske ou kapab di nou, yon moun ki ta bezwen de liv sa yo, ki bò yo ka jwenn li? Bon, yo ka kòmande yo sou Amazon. Ok. Ou di mwens, yo kapab antre an kontak avèk mwen menm pèsonèlman. Ok. Yo kapab pwokire liv la. Pita nan emisyon, m a ba yo ki meyè fason pou yo. N ap pèmèt telespektatè k pral gade show sa pou yo dekouvri Joël Léon epi pou yo dekouvri pati politik ou a. Anvan ke nou rantre lan pati politik la li menm, èske ou kapab fè yon ti pale avèk telespektatè yo, di yo kiyès ke Joël Léon ye? Bon, Joël Léon se Ayisyen, natif natal, ki pandan yon sèten tan ap viv aletranje. Du pwen de vi akademik, mwen etidye jounalis depi dèzane, m gen plis de 40 an depi m ap ekri e pibliye nan plizyè jounal ayisyen e etranje, ameriken, fransè, afriken, etsetera, etsetera. Men an menm tan tou, mwen se direktè yon jounal an liy ki rele Boukan News, ki genyen prè de 5 an d'egzistans. Mwen se yon ekriven, ou sot di sa nan liv yo, yon istoryen, epi mwen se yon analis politik. Ok. Men aktyèlman, mwen se prezidan yon pati ki rele Kan Nasyonal. Ok. Ok? Ok. Epi gen yon ti presizyon m ap pote rapidman nan entwodiksyon la, ou te di ke Joël Léon kandida a la prezidans. M poko kandida a la prezidans. Ok, ok, nou byen kontan. C'est une possibilité. Ok. Paske sètènman le parti en tant que tel, li anvizaje pou ale nan eleksyon. Ok. So, si pati a fè chwa de mwen, ok, se posib, men pas ankò. Men se ou menm ki fondatè pati a? Wi, mwen se fondatè pati a avèk kèlke lòt zanmi, tan Ayiti kisi Ozetazini. Ok. Bon, byen kontan ke ou ouvri pòt la pou mwen. Donk, m kapab rantre tou dwat lan pòt lan. Nou konnen ke genyen plizyè pati politik deja, gen dè santèn de pati politik an Ayiti e yo tout gen yon sèl objektif, se pran pouvwa. Poukisa kreyasyon yon lòt pati politik ankò? Yves, gen 364 pati politik ki enskri nan peyi a. Pouki ajoute yon lòt? Paske m fè anviwon 4 an m ap diskite avèk de lidè politik. Paske dans un premier temps, lide se te antre nan youn nan pati sa yo, milite pou wè kòman n te kapab chanje Ayiti. Men, an tèm klè, ou ka kesyone vrèman èske gen pati politik ki egziste. Èske gen de kritè ki defini pou admèt yon òganizasyon kòm yon pati politik antanke tèl? Pa egzanp, an tèm dòganizasyon, yo pa vrèman egziste sou le tèren. Pati politik yo majoritèman, lè m di majoritèman, nenpòt 95 pousan, yo pa gen baz popilè, yo pa gen reprezantativite nasyonal, ok, e yo sèlman medyatik, epi yo bat kò yo, sitou lè pral gen eleksyon. Men aprè kwa, kounye a gen yon lòt fenomèn, se yon kesyon de tranzisyon, paske yo pa kapab al nan eleksyon, yo p ap fè pwa nan eleksyon, de ce fait, pou yo rive nan pouvwa a, mwayen si se gouvènman tranzisyon sa yo. Pa egzanp, se sa n gen la jodi a, avèk yon CPT ki genyen pratikman plis de 80 pousan de la klas politik ki aktyèlman la nan CPT sa. So, epi nèg ki nan tèt pati yo, chèf de pati, prezidan pati yo, la jan w rele yo, yo avi nan pati a. Sètadi, pa gen yon espas pou evolye anndan yon pati konsa, vrèman. Anfèt, se son dè ayatola, si tu veux, ki nan tèt pati. A pati de se moman, m di, bon, finalman, m pa gen plas mwen nan pati sa a. Epi mwen deside avèk kèk zanmi. Pou kreye Kan Nasyonal. Kan Nasyonal. Mentnan, yon moun ki ta ap gade w pou la premyè fwa, ki tande w ap pale de Kan Nasyonal. Ki, nou konnen ke gen, ou di m gen prè de 300 lòt pati politik. Yon moun ki ta deside sipòte Kan Nasyonal, Kan Nasyonal, ann di ke Kan Nasyonal ale lan eleksyon, depi gen eleksyon, gen moun ki pral vote. Pou ki rezon pou yon moun ta vote pou Kan Nasyonal olye de yon lòt pati politik? Paske tou senpleman, Kan Nasyonal se yon pati nasyonalis. Sètadi ke se Ayiti dabò. Enterè nasyonal, se preyokipasyon nou. Epi, Kan Nasyonal, sous lenspirasyon l ideyolojik e filozofik, li sòti nan Jean-Jacques Dessalines, nan Anténor Firmin avèk Dumarsais Estimé. Et c'étaient tous des dirigeants haïtiens, n'est-ce pas? Sètadi ke se yo menm ki travèse nou. E si w ap pran Jean-Jacques Dessalines, pa egzanp, se sa n rele yon apôtre de la justice sociale en Haïti, paske l te vle pou tout moun jwenn yon lòsyè nan resous peyi a. Answit, misye se yon gran defansè tou de la souveraineté nationale. Epi answit, misye te pou linite nasyonal. W ap pran yon nèg tankou Anténor Firmin, gran entèlektyèl, men an menm tan tou, misye trè rigoureux an matyè d'administrasyon. Ok? E an menm tan tou, misye se yon defansè intrétable de la nation et de la race tou, ki de renome entènasyonal e, anfèt, c'est un homme lumière, sètadi trè modèn nan fason ke li fè politik nan menm nan diznevyèm syèk. E li te prevwa la catastrophe ke nou ladan l la jodi a. Lè w pran Dumarsais Estimé, c'est le pragmatisme dans tout sans. Nan yon peryòd de 4 an, li reyalize tèlman de choz nan peyi a, pa gen okenn prezidan an Ayiti, okenn, et je le redis, okenn prezidan ki menm reyalize mwatye sa Dumarsais Estimé. Poukisa nou adopte Dumarsais Estimé kòm sous denspirasyon? Se ke li montre nou qu'il est possible de changer Haïti. Li montre nou qu'il est possible pou nou retire Ayiti nan soudevlòpman epi mete l vin fè l yon peyi nòmal, kote yo respekte Ayisyen an nenpòt kote l pase. Ok. Mentnan, ou konnen ke pratikman, y ap pale de eleksyon pou ane pwochèn. Èske Kan Nasyonal genyen moun sou teren an kounye a la an Ayiti ki ap pèmèt ke Ayisyen dekouvri? Si wi, Ki bò ann Ayiti ke moun kapab dekouvri aksyon ke Kan Nasyonal poze oubyen moun k ap travay pou pati sa ann Ayiti? Avan m reponn kesyon sa, ki se yon kesyon pètinan, m ap di tou diferans ki gen ant Kan Nasyonal se ke nou se yon pati modèn. Ok, sa w vle di pa la? Yon pati modèn, sètadi nou gen yon direksyon kolektiv. Ok. Kote pa gen yon ayatola nan tèt peyi a, nan tèt pati a, dizon. Ok. Se li menm k ap deside tout bagay. Sètadi ke nou gen yon estrikti, m ap tou reponn kesyon w lan. Nou gen yon estrikti patisipativ, nou mete an plas kowòdinasyon nan chak depatman peyi a. Ok. Epi nou gen yon kowòdinasyon nan dyaspora. Sètadi ke toutes les grandes décisions du parti, li akse sou sistèm sa ke nou mete an plas la. Ok? Nou se yon pati modèn paske n ap defann yon seri de pwen nou panse ki enpòtan pou peyi a. Pa egzanp, n ap batay kont kòripsyon. Se youn nan definisyon menm di pati Kan Nasyonal ki gen sig li Kanal. Paske nou gen yon sig ki rele PIC. Se patriyotism, entegrite epi konpetans. Ok. Ok? Sètadi ke gen yon lòt faktè ki enpòtan ankò. Se ke se son les dirigeants historiques du parti. Ok. Se yon seri de nèg ki onèt, ki pa gen dosye, ki clean, epi ki toujou angaje yo an favè peyi a. Sètadi se bagay ou kapab verifye si w monte sou Google, si w monte nenpòt machin de rechèch, ou kapab wè kisa yo fè deja, ki angajman yo pou peyi Dayiti nan kesyon politik, nan kesyon sosyal, etsetera, etsetera. Paske youn nan faktè ki enpòtan, enpòtan, fondamantal pou nou, c'est que il faut de l'honnêteté nan pouvwa an Ayiti. Il faut des patriotes, pa vre? Fòk gen moun ki gen onètete, entegrite, epi tou konpetans. Se sa k fè, anndan pati a, nou reyini des dirigeants, des cadres, n'est-ce pas, politiques et des cadres techniques. Paske ou pa ka chanje peyi san w pa gen konpetans. E lè n ap di li, nou pa di l nan bouch, nou mete sa n ap di a la an pratik. Lè n ap fè reyinyon nou, au niveau du directoire exécutif, Joël Léon kòm prezidan, li gen yon vwa. Si n rive nan yon pwen, nan yon diskisyon, pa ka gen konsansis, nou vote. Epi nou adopte desizyon an, epi n avanse. E se fonksyònman sa a yo, pa vre, ou pa jwenn yo nan pati politik tradisyonèl yo an Ayiti an jeneral. Se yon grenn nèg ki kanpe la, one man show, epi l ap fè gwo deklarasyon nan radyo, men san pa gen baz. Nou gen yon reprezantasyon nan chak depatman. Ok. E n ap mete baz nan chak komin. Pa egzanp, gen de depatman nou pli fò ke lòt. Pa egzanp, depatman di Nò, ok, depatman Lwès, depatman Sid, Sidès, etsetera, etsetera. Men n ap ranfòse nou de pli zan pli. Paske nou kwè nan lejitimite popilè. Paske pwogram ke n genyen anndan pati a, se yon pwogram de refòm an pwofondè, sa vle di pou n kapab pran desizyon yo fòk nou gen bakòp pèp la. Ok. Se sa k fè li enpòtan ke nou rekrite moun, anpil moun nan peyi a, anndan pati a pou vin goumen. E li enpòtan tou pou gen reprezantativite. E nou kwè ke, antanke pati demokrat, se nan eleksyon pou n al pran pouvwa. Sètadi pou n ale nan eleksyon pou n genyen, fòk nou etabli de kontak dirèk avèk popilasyon an, fè echanj, nou prezante yo pwojè òf Kan Nasyonal la, pou yo adere epi pou nou genyen eleksyon an nenpòt lè ke yo deside òganize eleksyon nan peyi a. Sètadi ke nan peyi a, aktyèlman, pati a l ap avanse seryezman. Ok. So, nou pral pran yon poz, n ap retounen trè byento. Lè nou retounen, gen yon pati ke, nan kesyon ke m ta renmen pou kouvri avè nou. Nou konnen ke genyen anpil kandida ki an Ayiti, ki kite Ayiti, ki vin fè kanpay bò isit la, lan Etazini oubyen an Ewòp, kote ki gen plis Ayisyen. Ok? Men il se trouve ke anpil kandida sa yo, yo konnen Ayisyen sa yo sèlman pandan kanpay. Dè ke yo monte, yo bliye Ayisyen sa yo. So, nou pral pran yon poz, n ap retounen trè byento pou nou wè si ou kapab reponn e kesyon sa yo pou nou. Sa k ap fèt File, nou tout la ansanm. Vibe nan vil la, kè a bat fò tankou tanbou. Ok, rebonsoir. Donk, w ap swiv Philadelphie vous parle, nou gen avè nou aprèmidi an, yon chèf, chèf youn nan pati politik ann Ayiti, pati ki aple pou l ale lan eleksyon, eleksyon nou panse ki pral fèt ane pwochèn, si Dye ve, ann Ayiti. Donk, nou genyen, se Joël Léon ki avè nou aprèmidi an, kote ke n ap fè yon ti rale sou pwogram pati politik li an, ki objektif pati an, paske nou konnen gen pase 300 pati politik ann Ayiti, e tout gen yon sèl objektif, se pran pouvwa. Donk, Joël, ankò, m ape di w mèsi dèske ou te aksepte envitasyon nou pou te avè nou aprèmidi an. Donk, kòman, tankou anvan nou te pran poz lan, kesyon ke nou ap eseye e konprann, eseye gèt swa reponn pou nou. Nou konnen ke eleksyon pral fèt, e genyen anpil Ayisyen ki deyò, e chèf pati yo, oubyen reprezantan pati yo, pandan epòk kanpay yo, yo deyò, y ape vann pati an. E sa ke nou remake, apre eleksyon fèt, pati a, li pran pouvwa, yo bliye dyaspora ki te voye yo monte. Kòman ou menm ou wè l e ki plan ou menm ou genyen pou dyaspora? Oubyen, ki plan ke pati politik ou a genyen pou dyaspora? Se la grande hypocrisie. Paske ou wè nèg sa yo sèlman lè gen eleksyon. Vwala. Ok? Sètadi ke se menm jan an Ayiti, y al nan pwovens yo, pa egzanp, vizite pwovens yo sèlman lè gen eleksyon. Yo pa gen okenn estrikti pèmanant nan vil de pwovens yo. Sètadi ke si yo bliye Ayisyen ki Ayiti a avèk yo, m pa bezwen di w pou Ayisyen ki deyò yo. Sètadi ke li enpòtan pou ke dyaspora li pran nòt nan sans sa a. Ok? Paske jiskaprezan, tout desizyon ki pran yo, yo pa janm enkli dyaspora a ladan yo. Pa egzanp, konsèy elektoral fèt, m te mennen yon batay pou konsèy elektoral la gen yon reprezantan de la diaspora ladan l. Sa pa janm fèt. Menm o nivo di CPT, sa ki son aberasyon. E nou te batay tou pou te gen dirijan ki sòti nan dyaspora, etsetera, etsetera. Sèl kote yo te admèt pou dyaspora te la, se te OCAG, yo pa janm mete l sou pye. Ok? Sètadi ke yo itilize, an jeneral, dyaspora kòm yon ATM pou yo vin pran kòb. Men anfèt, pa genyen okenn relasyon vrèman. Nou menm nan ka nasyonal, nou wè l diferan. Ok. Paske nan plan estratejik ke n genyen an, dyaspora jwe yon wòl fondamantal ladan l. Fon ti pale nou de plan w gen pou dyaspora. Nou menm, nan kan nasyonal, kòm pati nasyonalis, nou pa kwè nan èd entènasyonal. Ok. Bagay sa se yon gwo manti l ye. Ok. Paske ofiyamezi ke peyi a ap resevwa swadizan èd entènasyonal, paradoksalman li vin pi pòv. Sètadi ke estratejikman nou panse ke dyaspora kapab ede 20 fwa mye ke lentènasyonal. Ok. Ann pran yon egzanp senp. Nou genyen yon bidjè, dènye bidjè ke nèg yo rekondwi an, nan peyi a ki 323 milya de goud, bagay konsa. Ok? Kontribisyon lentènasyonal, li anviwon 150 milya de goud. Ok? M pa menm kwè l tout sa, men nou ka verifye. Men, tout kòb la kote l sòti? Se an Ayiti, atravè fiskalite, etsetera, etsetera. Epi gade konbyen kontribisyon dyaspora a ye, anviwon 4 a 5 milya de dola ameriken lan. Ok. E sesi an echanj de ryen. Gade èd entènasyonal ki ale an jeneral nan kesyon imanitè, pa gen èd ki bay a kesyon devlòpman an Ayiti. Ok. Sètadi ke estratejikman, ok, nou mete dyaspora nan mitan batay pou devlope peyi a. Sou ki fòm nou panse ke sa kapab fèt? Se atravè yon bank de la diaspora. Ok? Yon bank pou la diaspora. Ok. De la diaspora. Ok. Paske sa k pase, sistèm bankè an Ayiti an, li pa prete moun. Ok. Ou di mwen si yo prete, se yon bagay vrèman, vrèman sektaris. Ok? Se moun ki fè pati de la klas dominant. E dèfwa yo prete moun yo jiska 36 pousan, gen moun ki di 40 pousan menm. Sètadi ke gen yon bann jenn gason, jenn fanm nan peyi a, ki gen de bon pwojè, yo pa gen mwayen pou mete yo an egzekisyon, ki pou pèmèt ke yo kreye anplwa, kounye a ki pou pèmèt tou moun gen pouvwa dacha nan men yo. Sètadi ke, apati de se moman, gen yon pwoblèm kredi, pa gen kredi nan peyi a. Nou pa p mande dyaspora a pou l sispann kontribiye, voye kòb ba fanmi, etsetera, etsetera. Nou pral mande yo, yo menm, pou yo envesti an Ayiti. So, Leta li menm, ki ap dirije pa le Parti National, n ap ba yo tout posibilite pou yo, tout opòtinite pou yo fè sa. An kòmansan pa sekirize le peyi. Ok? Epi answit tou, ba yo espas kote yo kapab konstwi building pou yo fè bank, etsetera, etsetera. Epi lòt asistans ke yo bezwen, yo ka mande. Ok? A pati de se moman, nou kapab pale de yon devlòpman nasyonal tout bon, kote bank yo y ap desantralize, yo p ap sèlman gonfle nan peyi, nan Pòtoprens, etsetera, etsetera. So, pou nou menm, estratejikman, dyaspora a gen yon wòl fondamantal nan kad plan devlòpman ke l genyen. Ok. Ou pale de dyaspora anpil. Ou konnen ke pratikman, o pwen de vi ekonomik, dyaspora a vrèman kenbe peyi a. Ok? Kòb ap sòti isit pou ale ede ekonomi ayisyèn nan. Mentnan, nou gon peyi, o pwen de vi de sekirite, se vrèman, se top la. Yon moun k ap gade show sa jodi a, pa vre, san ke ou pa bezwen kòmsi rantre dans le secret des dieux, di nou egzak, o pwen de vi sekrè e pati an, ou eseye mete yon moun k ap gade show sa jodi a, mete moun nan alèz, ki ta vle vin envesti nan peyi li, ki plan ke pati politik ou a genyen pou pwoteje moun sa e envestisman ke moun sa vle fè nan peyi li, paske se yon peyi pratikman lwès la sitou, li kontwole pa des bandits et des chefs de bandits. Bon, premyèman, fenomèn ensekirite a. Egzakteman. Pou mwen menm, pa egzanp, si m ta gen pouvwa a jodi a, dènyèman yo te poze m kesyon sa a sou radyo, kisa Kan Nasyonal t ap fè? 3 mwa n ap rezoud pwoblèm ensekirite a. Kijan? Kijan n ap fè sa? Premyèman, fòk ou gen volonte a. Ok. Ok? Nou t ap fòme yon gouvèneman desepsyon ki genyen 5 kabinè ministeryèl. Ki gen enteryè, ki gen finans, ki gen afè etranjè, ki gen jistis, epi 5. Nou fini. Tout resous peyi a, nou t ap kanalize l nan lit kont ensekirite. Men sa k pase jodi a. Nou gen yon bidjè, yo rele l bidjè de gè, ki de 320 konbyen milya de dola. Yo di ke, ou tande kòman yo rele l, bidjè de gè. Sètadi ke ensekirite. Pa kont, lè y ap distribiye bidjè a, ensekirite ak jistis yo vin an twazyèm pozisyon. Tandiske, yon gouvènman responsab, li ta dwe mete l an premyè pozisyon. Omwen pandan yon peryòd de tan. Yo mete edikasyon an premye, yo mete bagay k ap fè konstwi wout, etsetera, etsetera. Epi yo mete l an twazyèm pozisyon, si m pa twonpe m, avèk 36 milya de goud. Ok. Sètadi ke lensekirite se li menm li pa priyorite yo. Nou menm si n nan pouvwa a jodi a, nou t ap fè l ta priyorite. Nou pa t ap gen gwo gouvènman sa a. Nou t ap gen yon ti gouvèneman deksepsyon jiskaske nou rezoud pwoblèm ensekirite a omwen a 60 pousan, kounye a nou ta pral pase nan faz kote nou t ap genyen yon gouvèneman nòmal. Epi answit, pakèt lajan k ap gaspiye, etsetera, etsetera. Pa egzanp, mwa pase a, non, non, mwa pase a, 2 semèn de sa, chèf gouvèneman an te Washington, prezidan, youn nan prezidan yo te Washington, yon minis nan Florid. Se yon skandal pou yon peyi yo di ke ki nan yon peryòd ekstrèmman, ekstrèmman difisil. Men, an se ki a trè avèk envestisman dyaspora, y a ce phénomène sécurité ke n ap pale la, men gen yon lòt danje tou. Kesyon dyaspora, se loligachi ayisyèn. Nèg ki kontwole mache an Ayiti. Yo pa vle pèsonn parèt pou envesti ladan. Kouman ou pral jere nèg sa yo? Oh yeah! Leta, nòmalman, ap reklame otorite l. Epi li asire ke l pwoteje moun sa yo, non sèlman sekirite pou biznis yo, kòporèl, etsetera, etsetera, men tou, ap genyen dè lwa tou ke n ap mete an aplikasyon. Paske oligachi a, li osi danjrez ke gang Viv Ansanm yo wè a. Ok, ok. Paske gen anpil ka ke nou konnen nan peyi a. De moun ki sot nan dyaspora a, k al envesti an Ayiti, yo pa fè 6 mwa. E se mesye oligachi yo, yo menm, ki mete yo nan yon sitiyasyon kote yo pa kapab opere. Depi nan dwàn. E se la menm yo peze yo. Kòm n ap pale de sekirite pou peyi a, lenfòmasyon ke ou voye pou nou avan show an, nou wè kote ke ou pale de la police nationale. Men on dirait ke pa okenn enfòmasyon konsènan lame Dayiti. Sa se manifès pati a ke m voye ba yo. Gon seri de detay ki pa gen ladan l. Ok, ok. Pa egzanp, Ayiti pa kapab egziste san son ame. Ok. Sa se sa nou kwè. Se poutèt sa, nan plan ke n genyen, nou genyen pou n fè lame Dayiti pase a 50 mil òm. Poukisa? Paske la Repiblik Dominikèn gen yon lame de 55 mil òm. Epi nou menm nou gen yon lame de 3 mil. Pa gen okenn balans la. Se pa serye. Ok? Sètadi ke Ayiti, istorikman, li pa kapab egziste san lame l. E non sèlman sa, lè n ap pale de lame, m pa pale de lame k ap jwe yon wòl represif, jan l te konn fè l nan le pase, paske gen lapolis tou ke n ap fè pase a 40 mil òm. Sa vle di otomatikman ou gentan kreye 90 mil anplwa. M ap pale o nivo de fòs piblik. Ok. Alright? So, kesyon lame a, li esansyèl, antan k istoryen, m konn sa m ap di, enpòtans ke l gen pou mwen. Epi dayè, istorikman, pa gen okenn anpi, okenn nasyon pwisant ki egziste san ke l pa gen yon gran ame akonpaye l. Ok. Nou pa gen anpil tan, men nou vle kouvri anpil bagay avè w jodi a. Youn nan bagay ke dyaspora toujou vrèman konplenn, l ap pale de kandida an Ayiti ki vin fè kanpay bò isit, ou menm se bò isi ou ye. Anpil, sa yo konn konplenn, se ke kandida vin isi, li vin fè kanpay. Sa vre, li vin fè kanpay, li vin dèyè kòb dyaspora, li vin dèyè sipò dyaspora. Ki bò ou wè dyaspora an Ayiti? Ki bò ou wè ke dyaspora a kapab envesti, kapab travay, kapab aji lan peyi li? Ok, m sot pale w talè a, mete yon sistèm bankè. Ok. Kote dyaspora kapab fè kòb. Paske mwen menm, m ap pale pou dyaspora envesti. Se pa bay pou l bay. Ok. Pou l fè pwofi. Gen de sektè, gen yon sektè an Ayiti ki kapab fè moun rich rapidman. E ke pèsonn moun pa vrèman pòte atansyon a li. M ap pale de moun ki gen lajan. Se lagrikilti an Ayiti, le sektè agrikòl. Ann di lagwo-endistri. Yon peyi ki ap kòmande sitwon an Repiblik Dominikèn. E poukisa n pa ka fè sitwon an Ayiti? Nou te konn fè sitwon deja. Egzakteman. Poukisa nou pa kab gen de vas pwopriyete e ke yo fè an sitwon? Pa egzanp, gen mango. Wè, te gen yon peryòd, pwobableman 20 tan de sa, Ayiti se youn nan pi gwo ekspòtatè de mang. Konprann? Nan tout emisfè la. Aktyèlman la, nou prèske pa pwodui ditou, la Repiblik Dominikèn kite n dèyè nèt. Sètadi ke nan domèn sa a, agrikilti, pwodiksyon agrikòl, m panse gen yon mas lajan ladan l, si nou deside envesti. E gouvènman kan nasyonal, li t ap akonpaye tout moun, tout envestisè ki vle antre nan sektè sa a. Pa egzanp, ba yo deal nan kesyon tè. Paske Leta jiska prezan gen anpil tè nan peyi a. Ok? Epi, dezyèmman tou, ede yo tou estriktirèlman. Pou yo etabli yo nan peyi a. Gen kesyon pèch, pa egzanp. Li kole avèk agrikilti tou. E gen, ok. Nou gen yon popilasyon, prè de 75 pousan gen mwen de 40 an nan peyi a. La jenès. Nan domèn edikasyon tou. Gen anpil envestisman ki ka fèt nan domèn sa a. Ki pou pèmèt ke anpil, paske nou kwè anpil, priyorite nimewo 1 nou nan plan kan nasyonal se ledikasyon. Paske nou kwè nan yon pèp ki kiltive, ki konn li nan tou lè domèn, e sa pèmèt ke yo pran devlòpman peyi a an men. Nou dakò ke edikasyon se yon bon bagay li ye. Men nou gen yon pwoblèm presan an Ayiti. Nou gen yon pwoblèm densekirite. E nou gen anpil gang ki kontwole peyi a. Selon sa nou konprann, selon konstitisyon ayisyèn nan, yon gouvènman eli, yon prezidan eli pou 5 an, pa sa? Ok. Èske pati politik ou, lan plan ke nou genyen pou peyi a, menm lè ou pa ta kòmsi rantre dans le secret des dieux pou di egzakteman kisa ke ou pral fè, èske nou gen nan pwojè nou, kijan nou pral debarase nou de kansè sa a k ap ravaje peyi a? E si wi, èske nou bay tèt nou yon tan limit pou nou fè travay sa a? Ok, gen de fason ke n abòde l. Ok. Si n gen pouvwa jodi a, kisa n t ap fè? Se sa m sot di w talè a. Ok. E Kan Nasyonal p ap gen pouvwa nan men l si se pa nan eleksyon l ale. Wi. E pou eleksyon fèt nan peyi a, kesyon ensekirite a fòk li rezoud. Ok? Kounye a, repons m te ba w talè a, li te konsène si n gen pouvwa a jodi a nan tranzisyon an. Ok. Nou bay tèt nou 3 mwa pou n rezoud pwoblèm sa a. M pa ka bay tout detay. Wi, non, nou bezwen detay yo. Wi, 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 wi. Pi gwo pwoblèm ki genyen, Yves, se kesyon ki genyen rapò avèk volonte politik ki pa genyen. Ok, ok. Gen anpil enfòmasyon ki fè konnen gen de moun ki la, ki anndan CPT a, ki gen de koneksyon dirèk avèk lè gang. Sètadi ke si pa gen volonte politik, ou te mèt bay lafòs piblik tout kantite lajan l genyen, tout kantite zam ki genyen, yo p ap janm bay rezilta. Ok. Sètadi ke Kan Nasyonal, an se sans, li anti-gang, de menm ke li anti-oligarchik. Paske antite sa yo, oligachi a, dans un premier temps, se yo menm ki te konn finanse gang yo an Ayiti, avèk kèlke politisyen. Ok. Ok? Sètadi ke, e gon bagay tou ki enpòtan. Kesyon ensekirite a, li lye tou avèk sitiyasyon sosyo-ekonomik la. Sètadi ke si nou pa kreye anplwa nan peyi a, pou moun gen pouvwa dacha, pou papa ak manman pitit kapab pran swen pitit yo, n ap gen yon bann timoun ki lage nan lari a ki ekspoze a kesyon gang nan. Apati de se moman, ou ka elimine tout gang ki la yo. Epi aprè de twa zan, yo retounen pi rèd. Paske sous pwoblèm nan, se gang nan pa fèt, li pa sòti de nil pa. Se ansanm e move rezilta yon seri de politik piblik, movèz gouvènans ki mete n nan sitiyasyon de dezespwa kote lajenès peyi a, yo menm, yo twouve ke li nòmal pou yo fè pati de yon gang. Sètadi ke akote de kraze gang nan, m ap pale w militèman, men fòk gen de desizyon politik, ekonomik e sosyal ki pran, ki pou pèmèt ke fenomèn sa pa repwodui ankò. Ok. Tan an fè nou defo, e konnen nou te kòmanse fòk nou fini. Men an giz de dènyè kesyon, sa ke n ta renmen pou ta fè pou nou, pou te kapab gade kamera a, pale avèk pèp lan, fè yo konprann si eleksyon ta fèt, yo ta eli pati politik ou a, Kan Nasyonal, nan konbyen tan nou panse ke nou ka omwen mete Ayiti sou yon wout, e nan konbyen tan nou panse ke pwoblèm ensekirite k anpeche nou menm nan dyaspora al nan peyi nou, nan konbyen tan ke pati politik ou an panse ke l ka kòmanse rezoud pwoblèm sa? M ap di tout zanmi telespektatè, telespektatris k ap gade show Philadelphia vous parle. Nou menm, Kan Nasyonal, nou se yon pati, sa ki enterese nou, se dabò enterè peyi a. Sètadi tout pwoblèm, tout obstak ki anpeche ke peyi a chanje, nou menm, nou menm n ap atake l fwontalman. Pa egzanp, kesyon ensekirite a, aktyèlman, se la priyorite dè priyorite. E sesi, nou t ap pran tout mezi, nou t ap pran tout resous ki genyen, nou kanalize yo vè la lit kont ensekirite. E nou bay tèt nou yon peryòd de 3 a 6 mwa kote pou n rezoud pwoblèm sa a totalman, kapitèlman, kapital. Dezyèm pwen ki enpòtan pou nou, se ke peyi a, Gen de moun ki pa gen enterè aske n gen yon peyi nòmal. Se loligachi ayisyèn. Moun sa yo, yo pran tout tan yo nan kòwonp tout moun, nan nivo leta, gouvènman an, dizon, lapolis, moun ki nan administrasyon piblik, moun k ap travay nan pò, nan ayewopò, etsetera, etsetera, pou yo fè kontrebann. Yo pa vle peye taks, oke? Sètadi ke sitiyasyon ki la a, li bon pou yo. Se sa k fè chak rejim politik ki rive ann Ayiti, yo gen yon bagay an komen, se ke yo kreye de nouvo milyonè. Nou menm, men kisa n kwè nan Kan Nasyonal. Objektif nou, se pa fè lajan, se pa anrichi nou. Objektif nou, nou ta renmen ke aprè yon administrasyon Kan Nasyonal, nou, yo retni nou kòm yon modèl. Nou ta renmen ke nan yon syèk, 2 syèk aprè, nou pa egziste ankò antan k endividi, nèspa? Yo te di ke te gen yon gwoup moun ki te pran responsabilite yo, responsabilite patriyotik yo, ki te chanje sitiyasyon an, e sesi san kesyon enterè pèsonèl. Pou la dyaspora, estratejikman, peyi a depann anpil de nou. Avni peyi a tou, li depann de nou. Paske etid montre ke gen antre 75 avèk 100 milya de dola ameriken k ap sikile anndan dyaspora a. Menm si 1 pousan nan kòb sa a, 0.5 pousan, 0.7 pousan ta envesti ann Ayiti, l ap kapab kreye dè milye djòb. Men m konnen nou gen volonte pou n fè sa. Men pou n fè sa tou, nou konnen ke fòk gen sekirite pa rapò avèk gang yo, men fòk tou nou gen sekirite pa rapò avèk oligachi a, ki yo menm kontwole kesyon biznis ann Ayiti, men san ke yo pa vle kreye djòb. Yo nan kesyon enpòtasyon. Ok? Sètadi ke dyaspora a, m ta renmen ke nou konprann sa, nou gen yon wòl istorik pou n jwe jodi a. Kontribisyon nou, ou pa ka menm konpare l avèk èd entènasyonal. Kontribisyon nou 3, 4 fwa èd entènasyonal. Menm si nan peyi a, yo pa ban nou konsiderasyon ke n merite a, men lavni li menm, li depann de nou e Kan Nasyonal konsyan de sa, l ap eksplwate opòtinite sa a pou l itilize dyaspora a kòm eleman enpòtan ki kapab sòti peyi a nan soudevlòpman jounen jodi a. Donk, n ape di Joël Léon mèsi. Se te vrèman yon privilèj, yon onè pou nou resevwa ou aprèmidi an, lan Philadelphie vous parle. Nou espere ke ou menm ki t ap swiv show sa a jodi an, ke ou aprann anpil enfòmasyon de pati politik sa, pati Kan Nasyonal, de tout plan, de tout pwojè yo genyen pou peyi nou. Donk nou pratikman rive lan fen emisyon an, se te vrèman yon plezi pou nou te avè ou, n ape ba ou randevou lan yon pwochèn emisyon k ap avè w ankò trè, trè, trè byento. N ape salye ou. Donk, Philadelphie vous parle ap di w bonswa. Donk, se te avè w Partène Yves Anti et à la prochaine. Sa k ap fèt Philly, nou tout la ansanm.